tèt ou. Gon bagay m bliye di w. Kisa sè? Ou konnen avan yè, pandan m ap sòti avèk mennaj mwen an, m rankontre avèk yon ti nèg, wouch pitit, yon ti diri san pay. Ou konnen m anvi twonpe mennaj mwen an. Pa di m ou ka fè yon bagay konsa aprè tout tan w gen avèk zòt pitit. Hum! M pa kwè w ka fè yon bagay konsa non. Ah! Pitit, ou konnen, nèg la gon jan l kanpe, l gon prezans. Ou konnen m renmen moun ki bo gason. Menm si l bo gason pitit, e si l a de po dèyè l? Bon, ou konn sa k pi bèl la ankò? Yè swa, pitit, m fè yon lòbèy avèk ti nèg sa, pitit. Kisa? Tèt ou. Gon bagay m bliye di w. Kisa sè? Ou konnen avan yè, pandan m ap sòti avèk mennaj mwen an, m rankontre avèk yon ti nèg, wouch pitit, yon ti diri san pay. Ou konnen m anvi twonpe mennaj mwen an. Pa di m ou ka fè yon bagay konsa aprè tout tan w gen avèk zòt pitit. Hum! M pa kwè w ka fè yon bagay konsa non. Ah! Pitit, ou konnen, nèg la gon jan l kanpe, l gon prezans. Ou konnen m renmen moun ki bo gason. Menm si l bo gason, pitit, e si l a de po dèyè l? Bon, ou konn sa k pi bèl la ankò? Yè swa, pitit, m fè yon lòbèy avèk ti nèg sa, pitit. Kisa? Wi! E kwa di sou wout ou kontre avè l? Kote w gentan jwenn nimewo l pou n rankontre, pou n fè tout bagay sa yo? Misye gon jan li fè lanmou an, se yon bagay grav. Ah bon? E kwa te di w pa t ap twonpe mennaj ou? M pa twonpe l non, nan dòmi wi. Pa fout janm pa pale tenten menm sa non. E pou ale menm vit.